Finalman, nou kapab di je pèp la klè, e je moun yo kòmanse louvri, paske yo kounye a la, yo kòmanse ap poze kesyon, yo kòmanse ap reflechi, yo kòmanse ap panse, paske lè yo gade, yo wè peyi a ap dirije kont yo menm, sa di gen yon sistèm ki mete an plas pou kapab toupizi yo, epi moun yo kòmanse pran konsyans de eta peyi a. So, m pap pale anpil, ann tande kòman e jèn ayisyèn sa, li franchman, li santi ke li fristre, li pa kapab ankò, e li wè tout bagay, li konprann tout bagay. Antouka, ann tande. M kòmanse santi m about nan peyi sa. Imajine w, ou fè ti efò, ou fè ti biznis ou, pou degaje w, pou w viv, pou pa nan fè malpwòpte, pou pa nan fè yon seri de bagay. W ap viv nan yon peyi, maten m gen plis ke 6 a 15 livrezon, m pa ka fè youn. M rete Dèlma, si m pral livre yon moun Dèlma 33 pa egzanp, pou pi piti, fò l bay 100 dola pou livrezon. Ryen ke pou livrezon, plis kòb l ap achte pwodui a. Ou leve maten jodi a la, gaz vann 400 dola, demen l vann 600, jodi a m tande 700 dola. Ok, a ki kè ou fè tout efò, ou fè tout, ou fè tout, ou pase tout mizè, ou pase tout, ou gade, ou travèse tout bagay pou mete yon ti bagay sou pye, pou rantre yon ti kòb. Yo jis pa ba nou chans fè anyen, yo jis pa ba nou chans viv, yo jis pa ba nou chans pou n fè anyen, pou n ka ede tèt nou pou tèt. Fò n toujou nan nesesite ap mande moun. Menm gon pil livrezon la, m oblije pa fè yo. Se pa menm sa sèlman non. Ou pa ka manje, ou pa ka fè anyen. Imajine w lè w resi omwen, ou di ok, m met yon ti bagay sou pye. Enben fò w rive atenn objektif ou non. Ou kapab? Ou kapab nan malpwòpte peyi sa, ou kapab? Atò pou yon moun di m li Clercine, l ap pran yon livrezon nan men m, pou m di l 150 dola, 200 dola livrezon an. 150 dola oubyen 200 dola livrezon an? A ki kè m pral di moun nan sa? M fout bay vag m fini, m bay vag m fini. M bay vag.